Zanmi pa mwen yo, kòman nou ye, n anfòm? Men yon nouvo tèm WhatsApp ki fenk soti ki vrèman bèl. Tèm nan vrèman enteresan zanmi m. Pou nou ajoute tèm nan nan WhatsApp la, n ap rantre nan WhatsApp la. Ok, lè ke nou vin nan WhatsApp la, nou prale nan paramèt. La n ap fè yon ti monte, nou prale nan Delta Theme Store. Nou prale la, nou prale nan download. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, sa se tèm nan, m ap klike men m sou li. La n ap tounen pou n tounen antre nan WhatsApp la ankò. N ap fè ok. Ok zanmi m, se konsa WhatsApp la pral vin transfòme. Waw, wè li vrèman bèl, sa vrèman enteresan zanmi m. Ebyen m ap kite link tèm nan nan espas kòmantè a pou nou, n ap kapab telechaje l san pwoblèm. Klike mwen nan espas kòmantè la, w ap kapab telechaje tèm nan byen rapid zanmi m. E si toutfwa w pa genyen WhatsApp la tou, m ap kite link WhatsApp la tou, w ap kapab telechaje l san pwoblèm.